Que la grâce et la paix vous soient données de la part de notre Sauveur Jésus-Christ. Nou salye w trè fò maten an. Vèsè nou pou jodi a, n ap jwenn li se nan Pwovèb 7, vèsè premye e 2. Pwovèb 7, vèsè premye e 2. Nou li konsa an kreyòl: Pitit mwen, chonje sa m ap montre ou la. Pa janm bliye sa m ap di ou pou fè a. Si ou fè sa m ap di ou pou fè a, w a viv. Konsidere sa m ap montre ou la tankou de grenn je nan tèt ou. Pitit mwen, chonje sa m ap montre ou la. Pa janm bliye sa m ap di ou pou fè a. Si ou fè sa m ap di ou pou fè a, w a viv. Konsidere sa m ap montre ou la tankou de grenn je nan tèt ou. Lè nou li an fransè, li di konsa: Mon fils, retiens mes paroles et garde avec toi mes préceptes. Observe mes préceptes et tu vivras. Garde mes enseignements comme la prunelle de tes yeux. Mon fils, retiens mes paroles et garde avec toi mes préceptes. Observe mes préceptes et tu vivras. Garde mes enseignements comme la prunelle de tes yeux. Deja nou swete yon bon maten e bon mardi dans le nom de Jésus-Christ.